Pa yon move rèv wi la. Oh, m pa konprann rèv la menm non. Tankou se patnè ki prete m lajan yo m wè k kouche bò kote m. M pa kwè bagay sa ap reyalite. Paske misye gen dwa ap mete m cho wi la. Paske rèv pa nan jwèt. Aww. Jessica mete m nan kou wi la. Vye manman Jessica pa konn kisa m ap viv la. Fè tèt mwen travay wi. Kijan m kapab tire tout kòb m depanse nan Jessica yo. Waw, m kwè se mal. M kwè se panse m ap panse a bagay yo twòp ki fè m, bon m pa t ap panse a misye, kijan m fè m wè misye kouche bò kote m avèk yon zam bò machwè l. Waw, tèt mwen pran fè m mal. Fòk rele papa yo wi. Li rete lòt bò a sèlman voye lajan sèlman li pa janm vini. Mwen santim bezwenn. Gen manje se vre men manje a pa m paka manje pasem santi fò marim ta bò kotem. Yon bèl fanm kou m san manke anyen. Epitou m ap soufri pou lanmou. E granmoun mwen ye, mwen pa nan lanmou a distans ankò. Mwen santi m bezwen n bò kote m. Pase se Jessica k t ale, pito e mwen k t ale. Pou m al jwenn mari m, pou m al pran plezi m ak mari m. Epi tou lè n ap pale nan telefòn, l ap di l renmen m, li sesi, epi tou l kite m ap soufri. Fò m degaje mwen pou m al jwenn mari m. Mwen pral rele l pou m pale avè l. Se pou l fè kou l konnen pou l antre paske m santi m swaf li. An pasan li ki 11 è. Sa k fè la cho konsa? Bon, m al fè antre, m al fè priyè midi tande. Ay. Manmi? Wi pitit fi m. Kòman w ye? Mwen la wi cheri. Ay m fòk koute. Sa w gen m tande w t ap pale pou kò w konsa manmi? M pa gen anyen non pitit fi m. Men m te tande w t ap pale pou kò w manmi di m. Bon w konnen. Papa w manke m. M santi m vrèman swaf papa w. Men malerezman, papa w pa bò kote m. Manmi, m konnen sa. Pran tout ti tou. M pa vle w tris, manmi, paske m toujou la pou ou. M se premye pitit fi w. M la pou m ba w lanmou. Se vre m konnen lanmou pa vin manke w, men ou gen yon lanmou bò kote w toujou. Ok? Ok, pitit. Manmi, yon bagay ke m vin di w. Padon, mwen nan chanm mwen an, mwen gen ti zanmi m nan ki rele mwen, ki di li fè yon rèv pou nou. Ti zanmi m nan wi. Wi o. Ti sè levanjil la wi. Wi. E yè oswa li di m li dòmi, padon li fin priye konsa, li tande yon vwa, padon l ap dòmi li tande yon vwa ki di l pou l al di nou konsa ke n ap antrave kay kote nou ye a, li ba yo ba nou on mwa pou nou kite l. Redi m ankò. Manmi, sè Wiyou fin dòm e priye, epitou li dòmi li tande yon vwa ki rele l. Lè li bagay li tande yo di konsa ke kote nou ye a, kay kote nou ye a, yo ba nou on mwa pou nou kite l paske n ap vrèman antrave. Men, kòman fè se sou nou menm e nou menm menm li wè nan rèv la? Bon manmi m pa ka di w manmi, sof ke w konnen li se yon moun ki kwè nan Bondye, Bondye vin pale avè l, sa ka rive yon bagay pral rive nou yo demoutre l sa manmi. O non de Jezi, tout vye rèv rete vye rèv. Gen dwa se lajan li vin la li wè jan kay nou ye, li wè nou gen lajan, epi tou li chwazi fè rèv la konsa, ki rèv? Manmi, sa vle di yon moun pral bay yon manti pa vre? Se levanjil konn bay manti tou wi pitit fim. Ah manmi, m pa kwè, m pa kwè, sè wi yo pa konsa. Ok manmi, li pa konsa. Men m di w sè levanjil konn bay manti tou. M pa di yo pa konn bay manti manmi. Men sa ka rive li diferan de lòt yo, manmi. La e kay mwen li ye, si w wè sa m p ap fè w pa non. Bon, m pa ka kont ou, manmi. Paske li se yon moun ki kwè nan Bondye anpil, anpil. E se si depi yon moun ap sèvi Bondye, Bondye pa ka ba l manti. Li pa ka fè, li ka fè yon rèv wi, men kòmsi rèv la p ap reyalite, men m kwè nan sè Wiyou ke sa l di a. Rèv la p ap brannen m, pitit fi m. Psaume 100. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence. Dieu de bonté, immortel invisible, Dieu redoutable. Nan midi sa, Senyè, nou enbleman pwostène devan ta majeste fas beni nou, nou vin di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou lanmou, mèsi pou konpasyon, mizèrikòd ou, mèsi pou fidelite w. Mèsi Senyè pou sa w fè, sa w kontinye fè, sa w ye, sa w kontinye ye. Mèsi pou lavi nou. Mèsi pou lavi fanmi nou yo, mèsi pou lavi lemonn. Mèsi pou sa w ye, sa w kontinye, mèsi pou sa w fè Senyè. Mèsi paske w toujou la malgre sa k ap pase, Dye de gras ou toujou la pou akonpanye nou. Malgre dlo nan zye yo, malgre tristès yo kapab vini, men w toujou ban nou fòs pou nou pli ke venkè. Senyè nan lè sa a n ap mande w Sentespri, ke w lave nou de tout sa ki mal, tout move panse, move ide, tout sa ke nou fè ki mal, Senyè, ki pa fè w plezi, n ap mande w ke w debarase nou de tout peche, ke w resevwa nou kòm yon ofrann damou, kòm yon sakrifis ki fè kè w plezi, kòm yon pafen ki gen bon sant. Senyè, se peche nou yo, Senyè, ki mete yon baryè ki fè nou pa ka wè prezans ou. N ap mande w ke w debarase nou, ke w lave nou, ke w rann nou pi blan ki lanèj. Peche nou konnen, ki fè peche nou avanse vè letwòn nan, Senyè, ke w debarase l de nou. Nan lè sa, Senyè, nou vin devan w, n ap mande w, Senyè, ke w pase nan monn envizib, ke w pase kay dyab, Senyè, ke w pase nan pye mapou, kay bòkò, Sentespri, ke w demare, w dechennen, gen Sentespri lavi yo an danje, gen kote Bondye pral pike dè nanm, Senyè. Gen sa ki sou kabann lopital, gen ki nan prizon, gen k ap soufri, gen ki nan lari k ap travay, k ap monte machin, k ap janbe lari, Senyè. M ap mande w, Sentespri, ke w fè gras, Senyè, ke w kanpe pou yo, se sèl Dye ki pa janm dòmi, ki toujou prezan, Senyè. Ke w epanye, ke w fè gras, ke w transfòme, ke w pirifye, Sentespri. O non sa vèse a la kwa. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus vivant. Gloire à Jésus vivant. Au nom du sang versé à la croix. Merci Seigneur. Pase sè levanjil sa yo, sitou sitou lè yo konnen w gen posiblite ou gen lajan. Rèv la pap bon menm. Ke tout vye rèv rete vye rèv. Manmi, m konprann ou, men m ta swete nou fè yon efò. Panse avèk sa rèv ke li fè a. M konnen depi yo vin di w yon bagay ou gen ou gen difikilte ou tètu pou w konprann. Men m espere ke w konprann manmi. Mwen konprann ou pitit fi m, sa w ap di a. Jessica vwayaje, se ou menm ki la ansanm avè m. Ou poko deklare m ke w gen mennaj, m pa konn kisa w ap mennen. Manmi, m fin di w ke yon vizyon ke sè w yo fè, kounye a gad kote w antre. Sa vle di, vizyon an pa enpòtan, se ke se mennaj mwen ki enpòtan pou ou manmi. Vizyon an pa enpòtan pou mwen pitit fi m. Ou mèt di sè a, vizyon an pa enpòtan pou mwen. Men, manmi, si li te di ke li te wè nan dòmi an, m te rich, m te gen anpil lajan, ou t ap kontan, pa vre? Oh! Lajan wi. Manmi, m p ap okipe w. M espere ke ou panse sou rèv la epitou sa w di m nan, m ap vin a yon repons pou ou. Ok, afè de mennaj m ap vin a yon repons pou ou men pa kounya. Ok manmi? M renmen w anpil. W ap mennen mennaj ou ban mwen? M pa di w sa manmi. Ok, m renmen w anpil. Bèl madanm. Moun nan soti kote l soti, li vin la, ou antre l nan chanm ou, li konn tout kwen kay la, kounyela pou l jou l sot la e jou al chwazi, l al dòmi, li fè move rèv pou nou. Jou l sot la wi, e lè al chwazi fè move rèv pou nou. Lajan l konnen nou genyen. Kounye a ti bwat sa l vin la al wè al konnen se lajan k ladan l, l al fè rèv pou nou pou nou kite kay la. Kay la e kay mwen l ye m p ap fè yon pa la. Alo bonswa. Bonswa mwen anfòm wi ou menm? Trè byen. Se kiyès silvouplè? Sè Rio? Mwen pa wè kiyès non. Ah ok kounye a m wè kiyès. Kòman w ye menm? Ah ok. Ok. Ou gen yon djòb pou mwen la, mwen rele m te konn nimewo a vrèman lontan mwen pat janm wè gon djòb pou mwen, konnen. Ah ok. Fò n brase pou n viv. Wi. m pa gen yon pwofesyon dirèk non. Si w bezwen voye nenpòt sa w bezwen voye ale a, m rann sèvis la depi w peye m. Wi? Enben oke, dakò. Orevwa. Yon lòt fwa ankò. Dakò. Ou wè m ba l yon revelasyon sè a fè pou nou wi. Oh non l pa kwè nan rèv, li pa kwè nan sesi, li pa kwè nan sela. Li pa bon. Kounye a manmi m, ou l bezwen papa m vin pase swaf li. Li panse m pa t tande l, m byen tande l. Granmoun sa yo. Bon, m fini. Ay kòb, fouti kòb pou okipe fanm, fanm vwayaje. M pa konn sa pou m fè la. M pa konn sa pou m fè la vre non. M pa ka kite vil la. Jan m wè misye vin fè yon rèv, jan m wè misye fè yon rèv la. Se sanblan nèg ki pa manyen anyen frèt non. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm timoun Bondye, ou menm? Anfòm. Cheri. O, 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 gad eta misye, mesye, granmaten wap mache. Bondye beni w frè m, Bondye beni w. Bondye beni w frè. Ou se frè epi wap mache, ou se frè, wap mache wap gade bouda bouda moun nan lari a konsa. Granmaten sa wap mache menn, ou pa soufle tenis mwen menn. Monchè se pa fòt mwen non papa. Se ti dam nan map gade men ki tèlman anfòm, tèlman bwòdè men epi m pèdi kontwòl Ou pèdi kontwòl, misye vin kile, misye vin frape men. Se pa fòt mwen menn, se pa fòt mwen menn, se pa fòt mwen. Gade misye mesye. Se pa fòt mwen menn, a monchè. Yeah Christelle, sa k gen la? Ou konnen men, nèg poze men. Non m pa lakay la non, m pa lakay la, m sou bò kay la aktyèlman la. M vrèman kontan wi ti moman sa. Pa pase m pitit. Ah, menm ke m pa fin kontan non. Sa k pase? Paske gon bagay ki manke m. Oh, kiyès ki manke w konsa? M gentan konnen Kerly? Ah wi, m jis te konnen. My God, oh Letènèl! Yo di lè fanm damou li ka fè san sot nan wòch. Ah ya. M genlè w gentan fè san sot nan wòch la. Se pa sa non. Ki lanmou nè! Sa gen la? On dirait ke gen li ki lòt bò a. Oh, Kerly? Mwen moun lan. Ou konn mare sa. Talè, talè, talè. M pa kwè. Talè, talè. Genlè se Kerly ki ban nou sipriz, ne? Ou seryez? M reflechi byen pou m wè kijan m pral sòti anba misye. Kòman w ye? Sa w fè la? M pa fè anyen, m just. Anfèt, kòm nou pa ka pale, m pral poze Voici wi. Enchantée de te connaître. Amie de ta copine. Ok, mwen menm tou, m kontan m konèt ou tou. Dakò, se yon plezi. M te tèlman anvi sa. Anfen, m pa t ka tann ankò. Genlè ou menm ki ban nou yon sipriz. Paske chak jou l ap pale, m di w vire tounen an Kelly, vire tounen an Kelly, vire tounen an Kelly. M di, oh, Kelly fò m rekonèt Kelly. Bon, se ak yon plezi. M vrèman kontan rekonèt ou. Mwen menm osi m kontan anpil e jis m regrèt ou. Ou gon bèl zanmi wi. Ou konnen. My God, ou tou gon bèl madanm, gon bèl mennaj. Ah wi. Ke Bondye beni nou. Anfèt, ot, rèv ou resi reyalize. Anfen, malgre ke ou konnen ke m gen anpil a di Kerly, men jodi a pa p sifi pou m di l. Kòm se wè sèlman m wè w jodi a, pa pwoblèm paske m te swaf sa. Mwen menm osi m kontan m wè Kerly tou. Dakò, se yon plezi. Wè nèg la? Yes, bon bagay. A men pwoteje l pou mwen wi, paske se bon zanmi m. Bon, m ap pwoteje l pou ou. Plis ke yon sè pou mwen. Ok, m kontan sa. Dakò. E pou m di w, Madanm marye m. Nòmal. Fanm chans mwen. Amèn. E pou m di m p ap twonpe l sèvi. Gloire à Dieu. Bon, fò nou priye tou pou nou envite Bondye nan relasyon paske tout sa ke yon moun ap fè ou mete Bondye li pa ka pase mal. M renmen koup lan l bèl e m swete n ap fè yon bèl fwaye men imedyatman ke nou mete Dye ladan l l ap plis bèl de jou an jou e pli bèl ankò. M swete ke Bondye beni nou. M kontan wè nou ansanm paske nou cute. Men mwen osi m kontan.